Sak pase tout moun, non m se Doré Bro. Nan video sa m pral baw tout teknik, tout ti sekrè menn kòman pou ka gen disiplin, enèji pou ka reyalize rèv ou. M konnen siksè pou yon moun gen anpil definisyon, men m garanti w si w aplike tout ti detay sa yo menn, wè moun ki anfas ou, konpetisyon ki anfas ou, avèk pwojè w genyen an, w ap avanse 2 fwa pi rapid ke dabitid. Gen anpil moun k ap mande m kòman w fè gen enèji, tan, lajan, etc. Pou w ap fè videyo chak jou paske yo wè sa pa posib. Ban m di w, tout bagay posib menn si w byen jere tan w. Ou sipoze konn priyorite w menn. Ou sipoze gen objektif ou pou di chak jou m ap avanse pi prè de li e men kisa m pral fè. Antouka brother, nan videyo sa m pral ba w tout ti bagay pou fè etap pa etap pou ka avanse pi prè rèv ou, pou ka reyalize tout sa w vle nan vi sa menn. Kidonk brother, abitid sa yo ap pèmèt ou gen kòb avèk le tan si w aplike yo vrèman byen. Pa bliye bro, ou se gason fòk ou pran responsabilite w. Tan w se bagay ki pi enpòtan, kidonk ou pa sipoze ap gaspiye l nenpòt kijan. Tout gason gen kapasite pou yo fè siksè, kidonk se ou menm ki pou sòti nan zòn de konfò w. M konnen w kapab e m kwè nan ou menm. Antouka brother, si se jan de motivasyon sa yo ou vle, ou bezwen menn, m ap di w w ap renmen chanèl sa. Paske se sa m fè la menn, m fè tout sa k posib pou m enspire w, motive w, pou w santi w byen nan po w e pou w ka gen konfyans nan tèt ou e fè siksè ak tout sa w jwenn sou wout ou. Si w renmen sa brother, peze bouton abòne epitou aktive klòch la pou w pa rate okenn videyo m ap lage. Nimewo 1, ou sipoze gon woutin matinal. Lè w leve nan kabann ou, fò w konnen kisa pou fè etap pa etap pou reveye may ou, pou reveye kò a, epitou pou ka fokis sou tach ou pral fè pandan jounen an menm. Brother, pa gen yon moun k ap fè siksè nan vi sa pou l pa gon woutin matinal. Lè w fèk leve nan kabann ou, ou sipoze fè de seri de bagay k ap reveye w mantalman, epitou ki pral reveye w fizikman pou just fokis. Frè m, ou sipoze leve bonè. Pèsonèlman, m toujou leve a 4 è di maten. Ou ka di konsa, Doré m fou, poukisa misye leve a 4 è di maten? Frè m, m gen anpil bagay m ap fè pandan jounen m. Lekòl, ekri videyo YouTube, choute videyo YouTube. Se yon bagay tèt chaje. Avèk bagay YouTube sa, tan m literalman vin lajan menn. Rezon sa ki fè m leve bonè epitou anbisyon pèsonèl mwen brother. Pa bliye gen konpetisyon nan tout sa w ap fè menm si w pa wè yo. Brother, leve bonè nan yon lè ou konnen k ap bon pou ou. Si w te konn leve a 8 è, pou w ka gen plis tan pou reyalize afè w menn, leve a 7 è edmi menn. Ou pa ka pral leve 2 zèdtan avan, men kòmanse pa yon 30 minit menn. Kòmanse pa leve bonè menn pou w ka gen yon ti tan pou w ka reyalize sa w vle fè pandan jounen an. Pou leve bonè, ou sipoze dòmi bonè brother. Kidonk menn, si w pral dòmi a 4 è di maten chak jou, epitou pou leve a 8 è ou panse ou pral regle yon bagay nan jounen w, yon jounen tenten w ap genyen. Somèy la vrèman enpòtan paske sa ap ba w enèji. Dòmi enpòtan menn, 7 èdtan, 8 èdtan, 6 è de tan minimòm vrèman enpòtan pou kò a ka byen repoze, pou l ka retounen nan batay ankò. Kidonk menn, gade pou wè a ki lè w pral dòmi pou w ka jwenn yon 7 èdtan, yon 6 èdtan somèy, yon 8 èdtan somèy. Ke si w pa dòmi bonè, ou p ap janm ka leve bonè. E si w leve bonè menn, ou p ap gen enèji pou fè anyen. Kidonk menn, se lave men siye atè. Yon bon nwit somèy, se sa ki pi enpòtan pou gen yon bon enèji pandan tout jounen. Bro, kounye w leve menn, ou pral reveye may ou. Si w konn medite, si w ap tande yon mizik ki pou reveye w dousman menn, li vrèman enpòtan pou tèt ou gentan reveye. Fò kò a reveye, fò tèt ou reveye. Epitou sa w pral fè menn, ou pral fè yon ti egzèsis, egzèsis kanmenm menn. Ou ka fè gym oubyen ou ka al nan gym le maten menn. Gym nan vrèman enpòtan pou ba w enèji e sitou menn, sa enpòtan pou sante w mèt la. Si w pa al nan gym, si w poko al nan gym, si w pa gen anvi al nan gym, fè gym lakay ou menn. Fè gym, fè egzèsis chak jou menn, k ap pèmèt ou, k ap ba w enèji, k ap bouste w menn. Twazyèm bagay ou sipoze fè menn, ou pral fè yon lis. Ou pral fè yon lis tout sa ou sipoze fè pandan jounen an. E nan lis sa, tach ki pi dur lan, se li menm w ap mete an premye e li menm w ap fè anvan. Rezon, paske ou gen anpil enèji, w ap fokis tout enèji w nan grenn tach sa. Tankou la pou mwen, se ekri videyo YouTube. Tach sa yo, lè w fin fè yo, lè w fin ekri 10 videyo, choute 10 videyo, ou santi w anpè. Kidonk brother, fè lis lan, otomatikman ou fè 2 tach ki pi dur lan, fè m konfyans, lè w pral dòmi, ou pral dòmi alèz kòm blèz. Kè w ap kontan. Katriyèm bagay pou ajoute nan woutin matinal ou menn, se li menn. M toujou pale de sa, ou sipoze li. Chache yon liv sou entènèt la, telechaje l pou w ka li menn. whatever, liv k ap met bagay nan tèt ou, man. W ap jwenn anpil liv virtyèl. Kidonk, man, brother, envesti nan achte liv. Paske, man, lè w li, w ap met bagay nan tèt ou. W ap pran eksperyans yon lòt moun, w ap mete nan tèt ou. Imajine w yon moun ki fè yon liv, gen de seri de erè l fè, man, li ekri yo epi tou menm w ap li yo, se tankou ou gentan konnen sa pou w pa fè l, bagay sa pou w pa fè l. Kidonk, brother, tout bagay yo nan dispozisyon pou w ka fè siksè, man. Entèlijans vrèman enpòtan. Chak maten, man, m ankouraje w pou w aprann yon nouvo bagay. Fò w li, mèt la. Fò w met bagay nan tèt ou. Liv ou li, moun ou rankontre, bon chwa w fè, man, se sa k ap pèmèt yon moun di w men ki moun ou pral ye nan 5 an k ap vini an. Kidonk, frè m, m konnen w rayi lekòl menm jan avè m, pran liv ou, fè oto-edikasyon an, man. Aprann. Avèk liv, ou gen dwa aprann sa w vle. Se pa menm jan a lekòl. M rayi edikasyon an menm jan avè w, m konnen w rayi l tou. Kidonk, man, e poutèt sa m toujou edike pwòp tèt pa m. Sizyèm bagay pou fè, brother, se byen manje. Ban m di w, man, yon grenn repa pandan jounen an ki byen ekilibre ap ba w enèji pou tout jounen an. Sonje sa m di w, kò se yon machin li ye, man. Li bezwen nan tèt la pou w entèlijan, pou travay sèvo a. Anplis, li bezwen pou kò a tou, man. Kidonk, aktivite fizik ou pral fè yo, sòti w ap sòti yo, man, fò w jwenn bon enèji. Brother, manje yon bon manje, man, k ap mete w otòp di tòp, epi tou pou al batay avèk sa w bezwen reyalize a. Donk, brother, fè spò, byen manje, met bagay nan tèt ou, se sa ki pral tèlman ba w enèji nan tout sans pou w ka reyalize tout sa w vle yo. Setyèm bagay pou w fè, man, se pa veye afè moun. M panse, si w gen afè w ap regle, si w gen objektif ou, ou pa ka ap pèdi tan w sou rezo yo, man. Sispann follow de seri de moun k ap voye move vibe, man, k ap voye move enèji. Fòk ou pwoteje enèji w, man. Retire de seri de moun toksik sou ou. Si se mennaj ou, chanje mennaj, man. Rete pou kò w. Si se fanmi w, chanje fanmi. Ou p ap ka chanje fanmi. M konn sa. Kidonk, brother, fè tout fason pou ka rete lwen moun sa yo. M pa vle w fè ènmi a moun, men pwoteje enèji w, man. Kidonk, brother, kòmanse pa fè yon netwayaj, man. Kòmanse pa unfollow de seri de moun ki p ap pote anyen itil nan vi w, man. Kòmanse pa unfollow de seri de fanm k ap fè w pèdi tan w sou Instagram, lè w wè yo, ou gentan nan bat laponyèt. Kidonk, frè m, sispann tripotay la sou rezo yo, sispann veye afè moun. M panse si w gen rèv ou, ou gen bagay w ap reyalize, bagay sa yo p ap biznis ou, man. Si ou pa itilize tan w kòrèkteman, se ou k ap wè l. Paske moun ki gen milyon an, li gen menm 24 èdtan. Kale je w pou konn sa w vle vrèman nan vi sa. Paske yon gason ki pa gen valè nan moman sa la, pa gason menn. Ou sipoze gon bagay w ap fè, ou sipoze gon rèv ou vle reyalize menn, ou sipoze pot valè bay de seri de moun k ap wè w nan yon lòt nivo. But, si w pa wè ou met bagay nan tèt ou, ka fokis sou tèt ou, pou ka regle tout ti detay ou avan w regle afè moun, avan w ede moun, pa gen pyès moun k ap pran w oserye. Kidonk, brother, tan w, envesti l nan tèt ou, epi tou, aprè, ou ka pote bay moun. Paske si w pa fè efò ak tèt ou avan, pa gen pyès moun k ap pran w oserye. Ou p ap gen respè antanke gason. Sa vrèman enpòtan. Kidonk, man, tan w, jere l trè byen. Menm jan m toujou pale w, man, lè w gen rèv ou, fòk ou ekri l, jounen w tou, man, fòk ou ekri l tou. Paske se mikwo abitid sa yo chak jou, man, ka vin pote siksè pou tout yon ane. Ban m di w, si yon grenn jounen w yon siksè, si chak jou ou fè siksè nan jounen w, tout sa w di w ap fè, ou fè l pou w ka avanse pi pre rèv ou. Ban m di w, chak jou se siksè. Pa panse vi w ap yon siksè, man. Li senp. Kidonk, man, pa gen demen, pa gen yè, se jodi a w konnen. Jodi an, fò m fè dis, fò m fè dat. Se sa m gen pou m fè, jodi a m konnen, ban m fin fè l. Demen ankò, ou di, yè pase, jodi a pase, ban m fè tach m gen pou m fè jodi an. Tanpri souple, brother, fokis se sa ki pi enpòtan. Donk, man, si w te ret nan fen videyo sa, bay videyo yon like, m vrèman apresye w. Si w nouvo sou chanèl la, peze bouton abone epitou aktive klòch la. N ap wè demen ankò, man, pou yon lòt videyo.